Bon, tande. Fanatik mwen yo, ann mete yo klè. Fanatik Izo yo. Ok, YouTube, li ban m twofe a, e pa pou lòt anyen li ban m li, e pou mizik m ap fè. E pou mizik m ap fè. Paske mizik mwen gon jan l rive sou moun, ou wè sa m di w la, mizik rèd, ok, yo medaye m. Yo medaye m, sa poko anyen, m poko fè anyen lan mizik la. Kounya la, gen anpil Ayisyen, pa tout. Pou yo ta kontan sa k ap fèt la, oh, Izo antre lan mizik, si misye te ka ret lan mizik la nèt. Ou wè sa m di w la, en? Ki ti plim sa k sou mwen la? Ah, lè fini m a retire l. En? Pou misye ret lan mizik la nèt, bagay sa yo, si misye ret lan mizik la nèt, li t ap bon, wi. E pa sa pou n ta kontan? Bon kounya n ap di oh non yo pa sipoze bay misye plak eh ann ripòt paj li tèl bagay. Bon se bon se mizik la ki fè m ekate yon seri de sesi sela bay zam. Kounya la n ap di ripòt chanèl. Si platfòm sa yo se ayisyen ki te dèyè yo. Kounya la fap li dilèt ok pandan w fin dilèt yo izo pa sou youn. Nan kisa kòmsi Ok kounya ok vip yo dilèt Nou te konnen Izo pat pastè Kisak pral nan menl Lèl nan menm dwèt mwen ap grate m pap just rete map gadel konsa Kounye a pral fè gen plis bagay ki fèt nan peyi a plis sesi sela plis bagay. Bon map salye tout moun nèt ki pral gad videyo sa kèlkeswa peyi ou ye a E. Lapli Chris, Kilibray Bougòy, Vitelòm Lanmò 100 Jou Jeff, Babekyou Iska, Nikanò, Gabriel, Kempès, Smakak, e Luckson Dèdè nou twòp, Ti Mepri kòman n ye kòman n ye? M ap salye pnh, M ap salye Ariel Henry. M ap big up dcpj. Nou tout se Ayisyen. M ap salye Theriel Thelus. Theriel Thelus, respè. M pa nan vann moun sal. Mi se yon moun santi l ye. E fanatik mwen yo. M pa wè kòmsi kijan m ta di nou mèsi. M pa janm pral itilize mo a pou m di nou mèsi non. E. Moun ki di yap travay pou Ayiti yo. Bon, tande. Fanatik mwen yo, ann mete yo klè. Fanatik Izo yo. Ok, YouTube, li banm twofe a, e pa pou lòt anyen li banm li, e pou mizik map fè. E pou mizik map fè. Paske mizik mwen gon jan l rive sou moun, ou wè sa m di w la, mizik rèd, ok, yo medaye m. Yo medaye m sa poko anyen, m poko fè anyen lan mizik la. Kounya la, gen anpil ayisyen, pa tout. Pou yo ta kontan sa k ap fèt la, oh Izo antre lan mizik, si misye te ka ret lan mizik la nèt. Ou wè sa m di w la, en? Ki ti plim sa k sou mwen la? Ah, lè fini m a retire l. En? Pou misye ret lan mizik la nèt, bagay sa yo, si misye ret lan mizik la nèt, li t ap bon, wi. E pa sa pou n ta kontan? Bon kounya n ap di oh non yo pa sipoze bay misye plak eh ann ripòt paj li tèl bagay. Bon se bon se mizik la ki fè m ekate yon seri de sesi sela bay zam. Kounya la n ap di ripòt chanèl. Si platfòm sa yo se ayisyen ki te dèyè yo. Kounya la fap li dilèt ok pandan w fin dilèt yo izo pa sou youn. Nan kisa kòmsi Ok kounya ok vip yo dilèt Nou te konnen Izo pat pastè Kisak pral nan menl Lèl nan menm dwèt mwen ap grate m pap just rete m ap gadel konsa Kounye a pral fè gen plis bagay ki fèt nan peyi a plis sesi sela plis bagay Epi wap di w renmen Ayiti Ou priye Bondye pou m ret la atis nèt. Ou di report, report, report. Atis mafya mond lan. Fanatik mwen yo, fè m rive a 1 milyon moun. Gon lòt plak m bezwen. Ok. M ale, n ap pale paske m pral dòmi la. Gen 2 blan k sot Etazini k vin kote m la. Pral ale.